Ou vle kwè m nan menm. M renmen moun ki real. Men m pa renmen moun ki ipokrit. E m pa renmen moun ki bay moun kou nan do. E m son moun, lè m antre nan goumen barikad Rockfam nan, m te chwazi m pa t ap antre ladann. Depi 15 an. M te ede tou lè 2. Youri Chevry se frè m. Pikan avèk Atwòs se te frè m. Bon m kwè se sèl kote w te rive Sogener w te jwenn tou lè 2 moun yo ansanm. Ni Barikad ni Rockfam anndan Sogener ansanm. E pa t gen pwoblèm. Alò ke nan lari a yo nan kouto tire wi. Men depi anndan an, yo t ansanm, pa t janm gen pwoblèm. M pa t janm pran pati pri. M toujou sipòte rap kreyòl mwen menm. Toujou. Toujou! Youri Chevry a temwanye m. Manadjè Barikad la temwanye m. Manadjè Barikad la di si Dimitri Vob bay manti. Donk jounen jodi a, se pa mwen k ap vin divize ni Barikad ni Barikad a Rockfam. Sètènman pa. Mwen t ap fè yon elòj pou Fantom. M te met yon ti piman ladann. M te di misye, monchè, ou wè lè yo challenge ou, jan w ka monte nivo a. Mesye, si yon nèg pa renmen sa m di a la, monchè, frè m, al reflechi, al kay doktè, ou te gen yon lòt pwoblèm. Ou tou pase l sou Dimitri. Donk mwen di Lionel Messi kraze match la jodi a, men se paske Cristiano Ronaldo avanyè challenge misye. Epi w fache pou sa. Ou fache pou sa. Ou fache paske lè Carel pat ede, Carel pat ede Rockfam nan jou, Fantom nan jou live li a, li t al fon lòt live, Fantom te fache. Mwen menm mwen di mwen pap pale de live Toppy a paske m pa ta renmen ke yo kouri avè m paske m konn nèg sa yo e frekan yo ye, yo ka joure m si m di yon bagay ke yo pa renmen. Donk m pap met bouch mwen ladann epi w fache pou sa. Men Tony Mix li menm ki fè live anfas Toppy a menm jou a, rap kreyòl, ou pa fache avèk misye pou sa. Ou pa di Tony Mix anyen, k al fè yon live pandan nèg yo ap pèfòm. Epi k ap pase nèg yo nan kaka. Ou pa di misye anyen pou sa. Aah, sistèm nan rive lwen. Sistèm nan rive lwen. Ou monte ou joure m boujwa salòp santi ou rayi m gèt manman m. Ou wè gen 4 jou de sa m t ap reponn ou. M p ap reponn ou. M p ap desann nivo a. M padone ou. M pa gen anyen m ap di w. Dayè e pa pou sa m te vin pale. Se de sistèm nan m ap pale men m itilize ka sa pou m eksplike w sistèm nan. An Ayiti ou ede yon moun, ou pa bon. Ou pa ede yon moun, ou pa bon toujou. Ou pa menm konn sa pou fè. Ou ede yon moun ou pa bon non. Ou pa ede yon moun ou pa bon. Donk, paske m gen moun m ede, nèg sa yo se tchoul boujwa yo ye mesye. Depi m ede yon moun se tchoul boujwa nèg sa ye. Nou mechan. Nou mechan anpil, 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 anpil. Nou mechan anpil. Epi ou pral fè yon pakèt moun ap repete tenten an ki pa menm konprann sa y ap repete a. Ou anndan biwo Sogener, m resevwa tout kalte moun. Moun Site Solèy, moun Bèlè, moun Lasalin. Magalie Latortue la, li sou live la, li anba live la sekretè m, li ka di nou. M pa gen moun ke m janm diskrimine nan biwo m. Mwen resevwa yo, m bwè kafe avè yo, m bwè dlo avè yo, nou bay blag. Site Solèy se lakay mwen. Moun Site Solèy vin lè yo vle nan biwo m. M al vizite blòk watè nan Solino. M al netwaye, m al peye pou m netwaye blòk watè anndan Solino. Andy anba live la, Andy ka pale pou mwen. Kiyès ki Dimitri Vorbe, kisa m konn fè nan mitan pèp. San m pa janm kandida. San m pa janm gen anyen m ap chèche pou tèt mwen. Donk lè m ede yon moun, lè m ede moun sa yo, se sousou boujwa yo ye. Andy vin wè m, li di m Dimitri ede m ouvè yon biznis. M ede misye ouvè yon biznis. M pa janm mande l anyen an retou. M pa janm mande Andy fè elòj mwen. M pa janm mande l pale de mwen. M pa janm mande l ekri non m okenn kote. M pa janm di l fò l rele m patwon. Lè Andy vin wè m nan biwo, pòt biwo m ouvè pou li lè l vle. Li pa janm mande m randevou, l debake nan biwo a, l fè sa l vle. Magalie anba live la l ka di. Donk lè m ede yon moun, se sousou moun sa ye, paske m te ede l. Paske m te ede l, misye se yon sousou. Nou pa menm konn sa nou vle, mesye. Nou pa konn sa nou vle. Nou pa konn sa nou vle. Fòk nou deside nou kisa nou vle. Èske n vle yon peyi oubyen n pa vle yon peyi? Èske n vle sensè youn ak lòt oubyen èske nou pa vle? Èske n vle blòf la oubyen n pa vle? Èske nou vle l? Gen anpil moun la k ka temwanye, m pa konn ede moun avèk kondisyon. M pa konn ede moun avèk kondisyon. Men lè w rete w di nenpòt bagay fò m, m pa ka pa di w yon minimòm. M p ap goumen avè w, m p ap joure avè w. M pa konn kiyès ki endwi w an erè, sa pa enterese m, m ap kontinye, m fokis. Eyè. Eyè. Men Alex la, Alex di m pa bay manti, l konn debake lè l vle. Alex debake nan biwo a lè l vle, l pa konn gen randevou avè m. Alex pa konn rele m patwon, li pa konn rele m bòs mwen, nou pale kòm 2 jèn gason. Misye di m nou, men, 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 misye gon bagay fèm l ap fè la, l bezwen yon kout men nan agrikilti, m kanpe dèyè Alex. M pa konn mande misye enterè, finansman, ni anyen. Misye pa janm fè sousou m. Pa yon fwa! Misye trè mal plase pou moun ap di yon nèg se sousou m. Sousou Dimitri Vob. Si yon nèg ta fè sousou Dimitri Vob, m t ap lage l atè tout, m t ap lage l atè nan yon minit. M t ap lage l nan yon minit. M gon sèl defo m ap di l. M gon sèl defo. M emosyonèl vre. E m ap di w, mwen regrèt ke m te reponn Jessica. Men sa te fè m lapèn. Yon moun ki te vin kote m, ki te byen avè m konsa, k pou annik deraye sou mwen, epi m reyaji mal. E m panse se akoz de sa k te rive a ki fè m p ap janm fè erè a ankò. M ap kite misye fè erè a pou kont li. M pa gen anyen m pral di de misye, m pa gen anyen m pral di ke misye te fè. Jamè. Non. M te fè erè a, m pa t dwe reponn Jessica, men m te nève anpil. M te nève anpil. Donk, m p ap fè erè sa yon dezyèm fwa. M pa t gen dwa fè erè sa. M ap aprann. M pa t gen dwa fè erè sa. M pa t gen dwa fè l. Non, m pa t gen dwa. Men, ann depase l. Ann depase sa. Pou n sot kote n ye a, i fòk gon antant nasyonal. I fòk nou aprann padonnen youn lòt. I fòk nou aprann konn lòt. I fòk nou aprann renmen youn lòt. I fòk nou goumen avèk sistèm nan ki envizib. Sistèm nan se pa sektè prive a, sistèm nan se pa leta, sistèm nan se pa politisyen yo, sistèm nan se tout melanje ansanm, se yon gwo bouyi l ye. Se yon gwo soup li ye ki melanje youn a lòt. Ki anpeche monte yon bagay konkrè pou n konstwi yon peyi kote tout moun viv tankou moun. Men sa k sistèm nan. Yon kansè jeneralize ki ou pa menm ka lonje dwèt pou di kiyès li ye. Pa gon nèg k ap rive depite si l pa bay lajan atè vre. Jodi a, nou menm nou vle al kòm depite, nou pa pral bay 1000 goud la, 2000 goud, 3000 goud la, nou p ap rive. Donk, menm lè w ta de bòn fwa, jodi a, menm lè w ta de bòn fwa, jounen jodi a, menm si w ta de bòn fwa, wi, l ap trè difisil pou w reyisi. Jounen jodi a. Paske nou deja rive, sistèm nan deja enplante tèt li. Donk, menm jounen jodi a, menm lè w ta vle rive, l ap ekstrèmeman difisil paske sistèm nan deja enplante tèt li. Donk, se oubyen n ap oblije antre nan sistèm nan jan l ye a, pou n ka sòti ladan l, pou n kreye yon lòt, oubyen fòk gen yon opòtinite an nò ki pèmèt nou chanje de fòmil pou ke nou ateri. Jounen jodi a, li pi enpòtan pou n al gad live mizik, pou n al danse, ke pou nou al nan yon live sansibilizasyon sou kowona. Se 98 moun nan yon sèl jounen wi mezanmi. 98 moun. Mwen t ap tande Marie Lucie Bonhomme ki t ap pale, daprè sa l di, pral gen dè milyon d'Ayisyen, pataje live la silvouplè, pataje live la, pral gen dè milyon d'Ayisyen, dè milyon ki pral enfekte, pral gen dè milye de mò. Olye nou fokis sou sa, nou fokis sou zen, nou fokis sou danse, nou fokis sou pyafe, nou fokis sou sòti, nou fokis sou yon seri d'aktivite, alò ke pwoblèm yo la nan figi nou, nou poko wè l non, pwoblèm yo ap rive sou nou. Pwoblèm yo ap rive sou nou a gran pa. Pral gen dè milye d'Ayisyen, pataje live la, pataje live la, pral gen dè milye d'Ayisyen. Mwen fè 2 mwa m ap sansibilize sou kowona. 2 mwa m ap goumen sou kowona. Anpil moun jèn ap sansibilize. Samuel Simonis ap sansibilize. Marion Andrésol ap sansibilize sou sa. Morvan, m te tande ap pale de kowona. E Luidji François ap sansibilize sou kowona. Anpil moun ap sansibilize sou kowona, men pawòl la pa rive atè a. Moun yo pa kwè. Moun yo pa kwè e nou pral pase yon move moman. Akoz de sistèm nan, pèp la pa kwè. Tout malè nou jounen jodi a koze pa sistèm ke n ap viv ladann nan. Bagay tout bon wi. Moun yo pito di w gon fyèv deyò a, gon epidemi de fyèv. Pandan ke jalouzi, gon epidemi de fyèv anndan jalouzi. Ou konn sa sa vle di? Jalouzi, bwa jalouzi bò lakay mwen. Se yon kote m desann tout jounen wi. M al bwa jalouzi lè m vle, m byen a moun yo, m ede yo, m fè yon pakèt bagay. Pandan nèg la di w m pa vle wè Ayisyen, m p ap janm ede, m son sesi, m son sela. M anndan bwa jalouzi tout jounen. Tout jounen m anndan bwa jalouzi. M ap fè sa m kapab, jan m kapab. Marie Lucie Bonhomme e Jean Gardy, Radio Vision 2000, li bay yon entè, li pale, li eksplike yon atik ki sòti nan Nouvelliste ki di, jodi a nou gen 98 ka, bagay yo ap vanse a grann vitès e yo pral anpire. Se pa yon manti non, se yon verite li ye, ou mèt kwè m. Wi Patilo, moun ke ki tap travay Sogener yo, e yo an chomaj kounye an, wi. Anpil moun nan Sogener, se nan chomaj ke yo ye. Se vre, eskize, Fernando Estime tou pale anpil de corona. Mwen te bay moun ki vin de tèt mwen, se pa yon lis map fè. Sa vle di wi, wi, mwen wè plizyè live, Fernando fè yon gwo travay sou sa, e malgre tou, gen anpil moun ki poko vle rive. Wilde, Wildy, m pale hier de sa, mwen mande, mwen di, ce n'est pas le moment pour faire des manifestations. Ce n'est pas le moment pour faire des manifestations, li pap bon pou peyi a. Ce n'est pas le moment pour les manifestations. Ce n'est pas le moment pour la propagande. Ce n'est pas le moment pour les persécutions. Ce n'est pas le moment pour faire des campagnes électorales non plus. Se le moman pou n met tèt ansanm pou n retire peyi a nan sa l ye a. Pataje live la, fè pa w la pou n fè pawòl la rive, pou n di moun yo fè sa pou yo fè a. Nan fè nwa, bon, Edmond, sa w vle m fè, mesye? Bon, e pa mwen ki nan kouran ankò, sa w vle m fè? Sa w vle m fè? An m voye Ricardo ale bay misye, se yon radotè, m abitye avè l deja. Nou kraze sistèm nan. Non, sistèm nan envante tèt li pou kont li. E sistèm nan ap sèvi avèk nou ki la, l ap sèvi avè w. L ap pyeje w, l antre nan sèvo w epi l ap fè w travay pou li san w pa konnen. Toutotan ke nou pa gen nivo pou n monte nivo a, se menm sistèm sa a ki pral anpeche nou sot nan sa n ye a. Paske jounen jodi a, pou n ka sot nan sa n ye a, fòk mwen avè w nou chita sou yon tab. Fòk mwen avè w nou antann nou. Fòk mwen kreye opòtinite pou ou. Fòk ou menm ou renmen tèt ou. Fòk ou vle opòtinite ke m ap ba ou a. E fòk frè w ki ap gad la a, lè m ede w, misye pa rele w sousou. Se pa paske m ede w ke Micler pral di w son sousou. Se pa paske m ede Evens ke Lejèm pral di Evens son sousou. Depi n antre ladann, ou bloke moun nan de pa atè pou pa vle moun nan monte. Fòk nou aksepte gen frè nou k monte sou do nou k rivanvan, k ap rale nou monte. Fòk nou jwe jwèt asansè a. Men nou pa ka aksepte sa. M p ap envesti nan peyi a ankò. Menm si m p ap envesti nan peyi a, ki mele w ke m p ap envesti Wadner? M ka pale pou byen w, ou menm tou ou ka envesti pou tèt ou. M ka eksplike w wout pou w fè pou w sot ladann. Ki pwoblèm ke mwen fè yon movèz eksperyans ke si m pa jwenn. Mesye, peyi a pa atire envestisè. Pa gen manti nan sa. Si nou pa vle tande l, nou pa renmen tande verite, mwen di nou mwen se verite sèlman m bay. Dayè, emisyon sa a rele San Filtè. Sa vle di m ap bay li san filtè a. Ke moun nan kontan, ke l pa kontan. L mèt fèk kare kòmanse kontan, pa kontan. Wi, se kounye m bezwen chita, Wadner. E paske m reponn ou premye fwa, ou kontinye. Pwochen fwa menm m p ap okipe w. Si w pa di yon bagay koyeran, yon bagay konkrè, m p ap menm okipe w. Bat bravo pou lajenès, Morvan ap travay. Bat bravo pou Fernando Estime k ap fè yon gwo travay kòm jèn. Bat bravo pou tout moun k ap ede popilasyon konprann. Bat bravo pou Jean Jean Roosevelt. Misye pran mikwofòn li l ale jiskan pwovens. Misye al sansibilize popilasyon sou kowona. Yon gwo bravo pou Jean Jean Roosevelt. Pa kite moun itilize nou, kèlkeswa moun nan. boujwa, moun atè, moun nan leta, moun ki vle fè nou konprann ke sistèm nan se yon moun, se yon grenn moun nan. Poukisa yo pa bloke l? Poukisa yo pa anpeche l? Sa k fè yo pa bloke l? Bloke sistèm nan si nou konn kiyès li ye, bloke l. Lynn, bienvenue, tu es en retard, men bienvenue kanmenm Lynn. Bienvenue. Monchè frè m Guerdy, Guerdy, bagay yo difisil anpil. Bwa jalouzi. Bwa jalouzi ap pase yon move moman nan moman la. M regrèt ke m pa la pou m ede yo. Men anpil chay pa lou se vre si tout moun vle. Sandy m pap gaspiye fokis lan non men gen defwa fò w di moun yo verite pou yo konprann. Ou wè chak fwa m pale ke m depoze verite yo, ke yo wè verite yo, gen de moun ki vin konprann epi ki kapab ede sòti nan esklavaj mantal ke yo vle mete nou an. Nan yon nivo pou ke son sèl bagay n ap fokis sou li, aba milat, aba milat, aba milat, n ap repete aba nèg anwo, aba nèg anba, aba nèg anwo, aba nèg anwo, eksetera, ki ridikil, ki p ap pèmèt nou sòt kote n ye a. Li nou fè kado yon seri de gwoup moun anlè alò ke se pa posib. Gèt nèg la ap vin mande m kouran 24 sou 24. Frè m, m pa ka pale de kouran jodi a. Nou fè emisyon sou sa deja. Nou pa ka tout tan se de sa n ap pale. N ap gen pou n pale sou emisyon kouran 24 sou 24 la yon lòt lè ankò, m pwomèt ou sa. Patrice, m pap ka bay nouvèl ou bay la. Patrice Baya, ou benyen moun kouri dèyè m, m pap ka bay nouvèl sa a frè m. Gen anpil moun, Patrice, m di sa plizyè fwa. Pèp ayisyen se yon pèp a sansasyon. Yo renmen lè moun di yo bagay ki gen sansasyon ladan l. Mwen di w, dènyèman, sou Instagram, sa poko janm fèt an Ayiti. Sèl live ki fèt nan Instagram ki fè 45 mil moun, se live Chichi Wendy, pwoblèm Chichi vin eksplike de Wendy. Ayisyen renmen sansasyon. Donk nèg yo jwe a sa, menm nan emisyon les plus écoutées nan radyo, se emisyon ki fè sansasyon yo kote yo ba nou nouvèl cho, nouvèl cho, epi Ayisyen kouri vin pran nouvèl yo paske yo renmen sa. Se yon pwoblèm li ye, se yon vye mantalite li ye. Men, yo jwe sou sa. Sistèm nan vin konprann sa epi yo jwe l, yo jwe avè n sou li. Yo jwe avè l. Se yon verite li ye. Se live Chichi an ki fè plis moun wi. Prezidan de la repiblik pa ka met moun tankou Chichi non. Apre sa w pral tande yon nèg di w ah Chichi ka prezidan poutèt sa wi paske l fè yon live li fè sansasyon, yo pral di w Chichi ka prezidan. Prezidan ap pale li fè 1000 moun wi, li fè 1500 moun wi. Chichi fè 45 mil moun nan Instagram wi. Se pa Facebook non, Facebook lan pi fasil pou fè. Nan Instagram Chichi fè 45 mil moun. Nou son pèp ki renmen sansasyon. Apache, mèsi, mèsi. M ap pran kouraj, ou pa bezwen, ou pa bezwen enkyete w. M konnen depi m sòti sa bay anpil moun pwoblèm. M konn sa. Lè m pale sa bay anpil moun pwoblèm. Yo gentan lage tout kalte bagay sou mwen. Ou wè la, yo pral, yo pral, yo pral chèche jan pou yo rive sou mwen. Ou mèt kwè m. Yo pral fè moun bif mwen, yo pral fè moun kouri dèyè m, yo pral fè moun joure m, yo pral fè, m p ap okipe youn. Sèlman verite yo m ap di yo. M p ap kanpe bouch mwen pou pèsonn. Chichi mouri apre live la. M gen 14 milya, mèsi Evensly, mèsi. M ap kite yon milya pou ou ladann. 14 milya. Nou renmen zen vre wi Patrice men bagay sa anraje wi. Si nou te fokis menm jan sou fè sa pou n fè pou n sòt kote n ye a n t ap sòti wi. Nou t ap rive lwen vre wi. Charly, peyi a pa pare pou demokrasi men nou pa gen chwa non se demokrasi nou fin rive ladann nou pa ka fè bak non frè m. Nou oblije antre nan demokrasi a nou oblije goumen. Pataje live la wi pataje please everybody on bagay pataje pataje live la pou mwen. Chak moun menm si se 2 kote ou lage l lage l 2 kote pou mwen. Chichi pase yo nan betiz nan live la e pa manti non Chichi byen pase nan live la wi Chichi si Chichi te lage yon kachap anba live sa Chichi bèl men m pap m pap m pap m pap joure moun yo pou mantalite yo ni pwoblèm yo fò nou eksplike yo pou yo sòti ladann si nou pa ede yo sòti ladann yo pap sòti e peyi ap toujou ret kote li a nèg yo ap toujou itilize mantalite pèp la kont li, pou l vote kont tèt li, pou l toujou ap vote swadizan pou moun ki sanble l, pou l pran 1000 goud olye ke l òganize tèt li pou l met moun ke l vle. Nou te reyisi fè l wi on fwa. Jean Bertrand Aristide. Pa gen moun ki te kontwole l, sistèm nan pa t kontwole l. Misye emèje nan mitan nou, menm se nou k bay sipriz la, nou biw, nou depoze l. Sa n'a pas réussi. Fò n al analize ki sa k te mal pase k fè l pa t reyisi, pou n konprann. Petèt se paske pa t gen yon pwojè peyi a la baz. Li te otou yon moun. Depi n ap fè politik ke se pa yon pwojè de sosyete, se dèyè yon moun ke sansasyon an ye, n ap echwe kanmenm. Donk, fòk nou sòti nan fòmil vote yon moun poutèt moun li ye a. Sa vle di moun yo renmen moun nan epi nou kanpe dèyè l epi n ap vote moun nan. Nou pa janm wè yon pwojè, nou pa janm wè kote n prale, nou pa janm wè kisa l pral rapòte nou. Se sa pou n ap mande. Sandy ou pèdi Kiki. Pataje live la, pataje Sandy, pataje live la mezanmi. Moun k ap debake yo, nou fèk debake, nou anreta, sa k pase nou jodi?